Bon, aparèy yo fè videyo a menm, kijan l fonksyone? Pou n byen konprann sa m pral di la, kite m pran yon kamera pou mwen montre nou. Sa a se yon kamera, li genyen 2 pati ladan l. Premye pati a, yo rele l bwatye, epi pati sa a w ap gade la, li rele objektif. Yo di lens an anglè. Men nan telefòn ou gen nan men w lan, ki fè foto ak videyo tou, pa gen kesyon bwatye apa, lens apa. Yo fè yon sèl, yo pa ka detache. Si n ap pran egzanp nan aparèy kote li detache a, rektang sa w ap gade la nan bwatye a, yo rele li yon kaptè. E se ladan l limyè a pral frape. Pou videyo a fèt, kaptè sa n ap gade la, fòk gen limyè ki rive sou li. Donk, fòk kaptè a ekspoze a limyè. Se sa k fè nan fotografi avèk videyografi, yo pale de ekspozisyon, ki se kantite limyè ki rive nan kaptè kamera a, e se sa tou ki pral bay imaj la pandan yon tan. Kantite tan sa li kapab menm yon segonn, yon imaj, konsa tou li kapab plizyè èdtan. E se sa k pral bay videyo a. Men kantite limyè sa, kòman li fè pou l rive nan kaptè kamera a?